Nasyonzini sispann pase pèp ayisyen an nan betiz. M tande nou sòti yon ti nòt, yon ti nòt pou n mande lòt peyi sispann maltrete Ayisyen k ap trennen valiz yo al lakay yo. Tande, Nasyonzini sispann pase pèp ayisyen an nan betiz. Ou byen konn sa pou fè. Lè ou bezwen pran gwo desizyon pou regle zafè pa w, pou regle zafè Etazini, zafè Kanada ak zafè Lafrans, ou konn kisa pou fè. Se tout lajounen n ap fè reyinyon pasi pala alekstraòdinè pou n soti gwo rezolisyon. Lè n bezwen anvayi Ayiti pou eksplwate tout byen Ayisyen genyen, byen anlè tè a, byen anba tè a, nou konn sa pou n fè. Nou fè reyinyon tout lasent jounen, nou sòti gwo rezolisyon pou sa. Lè n bezwen anvayi yon pèp, redui pèp ayisyen an a zewo, nou konn sa pou n fè. Nou mete dirijan nou vle a nan tèt Leta a. Nou chwazi direktè jeneral ladwàn ke nou vle a, ki pou ouvri ladwàn, ki pou ouvri tout pò, tout ayewopò, ki pou ouvri tout fwontyè pou zam rantre vin bonbade katye popilè yo, pou n ka toujou gen gang, toujou gen bandi, toujou gen kidnaping ann Ayiti, pou ka jistifye, pou n ka gen yon bòn rezon pou nou anvayi peyi a. Se sa nou fè. Lè n te bezwen anvayi Ayiti avèk minustah, nou te pran tout kalite rezolisyon pou minustah te vin bay kolera ann Ayiti. Nou konn sa pou n fè byen. Lè n bezwen pran gwo rezolisyon pou n rezoud pwoblèm ki nan enterè nou, nou fè l. Sispann pase pèp ayisyen nan betiz. Lè a rive. Jodi a pèp ayisyen konn sa l vle atò. Jodi a e pa sa n vle. Ti nòt ou sòti pou mande lòt leta, lòt gouvènman etranje pou yo pa maltrete Ayisyen, ti nòt sa yo ensifizant e nou konn sa. Nou byen konn sa pou nou fè. Jodi a men kisa pèp ayisyen bezwen. Pèp ayisyen bezwen kanpe lame Dayiti. Si w bezwen rann nou sèvis tout bon vre, pran yon rezolisyon pou mande pèp ki pa dakò n gen lame yo, pou yo leve pye yo sou kou pèp ayisyen an, pou yo aksepte ke n kanpe lame Dayiti avèk minimòm 20 000 òm. E sa n bezwen jodi a la. Jodi a nou bezwen fouye 11 kanal, n ap fouye youn nou manke 10. Nou bezwen w pran yon rezolisyon pou di la Repiblik Dominikèn ke rivyè Masak la e pou nou 2 l ye, si yo fouye 11 nou gen dwa tou pou n fouye 11, pran yon rezolisyon pou di sa. E sa nou bezwen jodi a. Nasyonzini, lè a rive pou sispann pase pèp ayisyen nan betiz. Si w bezwen rann nou sèvis, se pou w mande nou kisa n bezwen. Jodi a nou bezwen fè yon konpayi agrikòl nasyonal pou n genyen yon nouvèl klas ekonomik k ap envesti nan kilti latè, pou nou pwodui sifizamman manje pou n bay tout Ayisyen manje e pou n jwenn manje pou nou ekspòte aletranje, pou larepiblik vwazin aprann respekte nou, pou tout nasyon sou latè sispann trete nou tankou twal pye, e sa n bezwen. Donk Nasyonzini, si w bezwen rann nou yon sèvis, men sa pou w fè pou nou silvouplè. Ti monnen ou dwe nou an, lè w te voye minustah vin ban n kolera, pou dè milye d'Ayisyen mouri anba kolera, jiskaprezan gen kolera ann Ayiti, dedomaje pèp ayisyen an, n ap jwenn lajan sa a pou n fouye 10 kanal ankò, n ap jwenn lajan sa pou n met lame Dayiti kanpe e n ap jwenn rès lajan ankò pou n envesti dan lagrikilti, pou n retire peyizan nan travay latè avèk pikwa, avèk wou, avèk pyòch, avèk pèl, pou n gen gwo motokiltè, pou n gen traktè agrikòl, pou n gen tout kalite machin. E pou sa fèt, nou menm nou pa la nan plede pale anpil, nou deja rekrite 10 000 jèn e n ap kontinye pou n rekrite 10 000 ankò pou n fè yon lis men longè 20 000 jèn pou n pote bay lame Dayiti, wo eta majò lame Dayiti, pou n di l men 20 000 jèn ki pare pou entegre lame Dayiti. Sa se premye pa a. N ap tann ou avèk rezolisyon sa a sou lame Dayiti a pou n kanpe lame nou. Dezyèmman, nou fè premye pa a tou sou zafè lagrikilti a. Nou te lanse yon mesaj semèn dènyè, nou te di n bezwen 72 aksyonè, ki se 72 vizyonè, ki yo tou lè 72 pral pwopriyetè konpayi agrikòl nasyonal la, ki pral travay dan lagrikilti pou fè manje, pou bay tout peyi a manje. Nou fè premye pa a deja. Nou t ap chèche 72, nou deja jwenn 66 aksyonè ki pral envesti dan lagrikilti. E m gen bòn nouvèl pou ou. Nou te anonse semèn dènyè n gen 300 kawo tè ki disponib. Jodi a n genyen nan 66 aksyonè yo, nou gen 10 ki deja ap mennen vini 1900 kawo tè, ajoute a 300 n te deja genyen an. Sa vle di nou gen 2200 kawo tè sou 10 depatman peyi a k pare pou n al fè agrikilti a grand echèl. Se sa, nou menm nou fè premye pa a, n ap tann rezolisyon an nan men w. Lè w va bay lajan kolera a, lè w va dedomaje peyi a pou n jwenn lajan pou n fè agrikilti, pou n sispann enpòte manje move kalite nan men Larepiblik Dominikèn. E sou baz sa a, Pèp ayisyen, leve kanpe, mobilize, kontinye fouye kanal la, epi pran mesaj sa, pataje l pou Nasyonzini jwenn li, pou yo konnen atò ke nou menm nou konn sa nou vle. E n ap tann 6 nouvo aksyonè fondatè. Aprè sa, n ap ouvri espas la pou n gen 1000 nouvo aksyonè, paske se yon vas kanpay ki pou mennen pou nou konstwi konpayi agrikòl nasyonal la. Paske nou bezwen, menm jan nou te mobilize aprè 12 janvye a, menm jan nou te mobilize pou nou rele aba prezidan, nou bezwen dè milye d Ayisyen mobilize pou n konstwi konpayi agrikòl nasyonal la. Se sa nou bezwen. Pataje mesaj la sifizamman pou tout antreprenè de bòn fwa ki pa gen entansyon kontinye envesti dan lenpòtasyon pwodui alimantè pou vin vann Ayiti byen chè. Tout antreprenè, tout vizyonè ki vle patisipe, y ap sèlman ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Mwen m se Dieu-Mérite Pierre Louis, non an pa chanje. Pèp ayisyen, lasante se pi gwo richès e sa pa gen pri. Pa kite pèsonn konplekse w. Depi se remèd natirèl ki pa gen ankenn pwodui chimik, tout maladi gen.